48 76 018, m salye w. Kisa nou pral konprann la mentnan? Pou wè si yon sosyete, pou wè si yon sosyete ap byen fonksyone oubyen si sosyete a li nan anomali, Joseph Toussaint, 94, mwen salye w. Pwofesè Raguel salye w. Se gade kòman enstitisyon li yo ap fonksyone. Al gade kijan enstitisyon yo, lafanmi, lekòl, legliz, lèzaktivite pwofesyonèl, lèzaktivite sosyo-pwofesyonèl, w ap gade imaj yo, lè aktivite de biznis, de komès, w ap wè kòman dekalaj la ye, lè sa w ap di a sosyete sa a li tonbe nan anomali. Se sa k pase Ayiti la. Wi Ani. Se sa k pase Ayiti la. Enstitisyon yo pa fonksyone vre. L'institution ne fonctionne plus. La famille se yon pwoblèm. Alpha Whisky, m salye w. La famille se yon pwoblèm, la famille en décadence. Lekòl yo se yon lekòl, ou pa konn jan yo di a, bon nan konbyen vitès lekòl la ye. Èske w konprann? Ou pa menm konnen nan ki lang lekòl la ap fèt. Se yon bagay tèt, tèt.